Ti mesye ayisyen mwen yo, sa k ap fèt? Nou konnen nan somè nou ye ti mesye. Lò nou somè ti mesye, fò enjoy anpil fruit ti mesye. Fruit se yon bagay ki bon anpil pou somè. Tout kalite fruit ti mesye. Mwen menm nan somè ti mesye, mwen renmen watermelon. M ap di w sa, si yon nèg ou gen gwo vant, ou se yon nèg ou fat, ou konprann sa m di w, watermelon nan moman somè, manje sa anpil ti mesye. Paske se nan somè ti mesye gen pakèt fruit ou jwenn avantaj pou manje yo. Kan somè fin ale, gen de fruit ti mesye, l ap difisil pou jwenn yo, e menm ke w jwenn yo, yo p ap bon, paske fòse y ap fòse fè yo. Chak fruit, yo gen epòk yo pou yo vini. E sa k fè mwen menm, depi w wè somè antre ti mesye, watermelon ti mesye, m enjoy li, paske watermelon vrèman rafrechi w, epi tou watermelon vrèman kenbe w full. Enben ti mesye, sa m pral bay la, bon sekrè. Ou menm si yon nèg ou renmen fruit, ti mesye, ou renmen manje bagay sa yo, lè w fin koupe bagay sa yo, jan w ap gade a, ou wè mwen menm, m vide yon sitwon ladan l. M koupe l la, m vide ji sitwon an. Apre sa, m pran yon ti bagay konsa, siwo myèl, m vide sou li. Ou p ap mande m koze, tonnè boule m granmoun. Chak sa ou pran pase nan bouch ou la, se yon koupe dwèt.